Yo! Ban m di w ti bagay. Èske pami nou la, mwen kwè nou fò? Misye pral kraze peyi. A di mwen menm lè m lekòl. Mesye, nou ka pa konprann sa m pral di non. Mwen menm lè m lekòl, m fè segondè 32. What? Eh, tande yon pawòl mesye. Anhan, m fè segondè 32. Segondè 32. Segondè 32 m fè. Paske m fè dènye dimansyon an nèt. A di yon nèg tankou m pa ka pa fò menm. Ou fò nan lekòl. A. Ki pi gwo mwayèn ou konn fè lè w lekòl? Pi gwo mwayèn m konn fè, pa gen lòt 12. Pa gen lòt, pa gen lòt mwayèn 12. Ou fò, ou fò. Mesye, mwayèn 12 wi. A, mwayèn 12. Pa gen lòt. M pa fè pi piti ke 12. Bon, si manke, m ka fè 14. Sa vle di ou pase nan dizyèm ane. A? Ou fò, ou fò. Dizyèm ane sa pa konte monchè, m fin di w m fè 32, a ti la monchè. Ou fò, monchè, ou fò. Sa vle di ou konnen tout sa k anndan liv syans yo nèt. Tout sa nèt, a di sa moun pa ka kole m. A di m byen di w, menm prezidan Martelly ki te sou pouvwa, menm Jovenel m tande k mouri, li leve la lòtrejou la, li pa ka konnen pase m. Ou fò. Sa vle di, konbe zo tèt ou gen ladan? Konbe zo tèt an m gen ladan? Monchè, m byen di w, tèt an m gen 84 zo.